bonjou, bonswa, depandaman de lè ou pral gade videyo. Ok, nan videyo sa n ap montre w, jan w wè nan deskripsyon an, kòman ou kapab mete yon imaj nan yon tèks, nan yon lèt kèlkonk sou Photoshop. Se prensipal lojisyèl ke nou travay pandan moman sa yo. W ap just ouvri Photoshop epi w ap vini sou kreye. Ou kapab kreye yon nouvo pwojè. W ap fè l nan yon nouvo pwojè. Kounye a, w ap vini sou enpresyon. Ou pran enpresyon. Sa ka rive ou chwazi nenpòt fòma. Ou pran, m pran A5 lan. Ok, pou m fè l, ban m mete l an kare. M ap mete 148, 148. Ok. Epi mwen fè kreye. La, li ban mwen nouvo pwojè a. Kounye a, m ap deverouye kalk sa, m peze sou ti kadna sa, epi m ap mete yon mask, yon efè, ann di yon efè, sou koulè background lan. An nou mete yon enkristasyon degrade sou li. N ap ouvri fenèt sa a ba nou, kòm etan done m te gentan genyen l deja. An m tou kite l konsa, epi m fè ok. Ou menm tout fwa ou pa ta genyen l, w ap just vini sou sa, ou peze sou li, epi la w ap mete nwa, la w mete blan pou met koulè a, ou peze sou ti ikon sa wè la, sa afiche, epi nan koulè a ou chwazi nwa. Wè, m chwazi nwa, m fè ok. La, pa t gen blan, ou peze sou ti ikon ti kare sa, epi ou vini, ou peze koulè, ou chwazi blan. Wè li, epi ou fè ok. Fè ok ankò, epi ok. La, mwen gen mwen ki gen efè sa. Kounye a, nou pral mete tèks. Ou vin sou tèks, ou chwazi pozisyon ou pral mete tèks. Yon sèl A m ap mete. M mete A. Wi, fè ok. Seleksyone leson an, an ba l yon ti gwosè anplis. Ok. Epi, an nou mete yon ti efè sou lèt lan tou. Nou vini sou, nou, ok. Nou fè yon klik sou tèks lan, epi nou vini sou FX. N ap mete yon ti kontou ladan l. Kontou. Pou l ka pi bèl. La, wè kontou a tou afiche. Kòm etan done m pa rayi sa, sof ke m ap retire nan tay lan. Twòp. Epi m fè ok. M renmen polis ki gen pye. Ok, antouka ann kite polis sa. Kounye a, sa nou pral fè, nou pral mete imaj, nou pral met foto a. Ok, foto n ap mete nan tèks nou pral chwazi. W al nan folder kote li a. Biwo, imaj, chwazi. Chwazi yon imaj ki plizoumwen. M pran yon ti jan. Ok, bon, m pran sa. E ou drage. Ou vin avè l sou Photoshop. Ok. La, men imaj lan. Dabò, ou sipoze agrandi imaj lan. Bon, m bay zoom out. M ka agrandi imaj lan. M pran espas mwen pran byen. Ok. N ap fè yon ti desann opasite imaj lan. Nou vini sou opasite la. Sou ti flèch tèt anba, n ap fè yon ti desann li. Pou nou ka wè zòn n ap bezwen ki pou deyò. Ok. Ok, ranje l byen. Ok. La, nou kite l konsa. An nou re ogmante opasite ankò. Nou ogmante opasite nou. Ok. Kounya, kisa nou pral fè? La, n ap vini sou outil seleksyon rapid la, nou fè yon klik sou li. Ok. Fè yon klik sou imaj lan. Epi, w ap vini sou seleksyone un sujet. Peze sou li. Epi, n ap seleksyone tout otou de imaj la. Pa bliye abòne. Ok, la li seleksyone tout imaj lan pou mwen. Kisa m pral fè kounya? Kounya w ap vini sou sélectionner et masquer, ou fè yon klik sou li. Ok, kounya w ap toujou verifye paramèt sa yo. Si w pa w lan, kòm pa m lan li gen dwa tou konfigire. Ok, période an ou kite l sou li. Ou kite sou li lizaj, ou desann lizaj yon fason pou imaj lan pa deranje. Ok. Ban m al gade pou mwen, ban m mete l sou nwa pou mwen kòman l ap ye. Nwa e blan. Vwala. La imaj mwen pa tèlman deranje. So, pou videyo a pa twò long, m p ap rete nan kontoune cheve yo. Nan lòt videyo, n ap tou kontoune cheve. Epi, regle paramèt sa byen. Epi, jan w wè pa byen, mwen 90%, 0%, 3%. Ok. Epi la, sou sòti an, w ap mete nouveau calque avec masque de diffusion. Sou pa w lan, ou gen dwa pa jwenn li afiche konsa. Sof ke w ap vini nan paramèt de sòti an la, nan ti flèch sa, w peze sou li, epi w ap vini, w ap afiche. Epi pou ka seleksyone, lè fini ou fè ok. Ok, la, li sele yon pati nan imaj mwen pou mwen. Kounya, kisa n pral fè? N ap fè yon klik sou ti kare sa ki gen imaj lan, n ap vini sou klavye an, n ap kite dwèt nou sou kontwòl, epi n ap peze tèks lan. Ok, gran T a. Nou fè yon klik sou li. Epi nou wè la li seleksyone tout tèks lan pou nou. Ok. Kounya nou wè tout tèks lan li seleksyone. Kounya sa nou va fè, nou sipoze la efase tout pati ki anndan yo, ok, koulè lèt lan. N ap verifye dabò si se blan ki anlè epi nwa anba. N ap vini sou outil penso an, ok, epi n ap vini, n ap pran yon awondi ki totalman a 100%. Ok, sa a 100%. Epi ban m ogmante tay lan pou m ka seleksyone pi rapid. Ok. Ogmante l toujou. Ok, kite l konsa. Kounye a sa n fè, n ap siprime tout koulè sa yo. Nou kapab kite moun nan parèt. La kounye a, tout pati tèks yo efase. Kounye a li rete pou nou retire pati nou pa bezwen nan moun nan. Sa n ap fè, n ap vini sou seleksyon, nou fè yon klik sou seleksyon, epi n ap peze sou entèvèti. Epi lè fini, n ap chanje koulè yo, n ap mete blan anlè, nwa anba. Ok, nou peze sou ti ikon sa, nou wè nwa moute anlè epi blan anba. Epi n ap efase, ok, tout koulè sa yo. Sa se espas nou pa bezwen yo, nou efase. Ok, efase. M pa vle sa. An bay yon ti zoom, Alt, M bay zoom. Pou m ka efase dwèt lan san m pa efase kou an. Ok. Se trè fasil. Ok. Alt. Pou m rezoume ankò. Ok. Epi, nou swa fè kontwòl D oubyen nou vini sou ti seleksyon epi pou fè yon klik deyò pou deseleksyone tout. La, wè, tèks mwen an, li anndan imaj la. Ou gon ti kote la ki pa parèt. Vin sou sa ou fè. Kontwòl. Seleksyon, intervèti, deyò, m bezwen, ok, vwala. Nou retire sa ki te parèt anba. Epi nou vini deyò. Dezekspose. Kounye a, pou imaj lan, ann ba l yon ti efè. Nou klike sou imaj lan. Epi nou vini sou créer un masque, ok. N ap kreye yon kalòt pou nou ka ba li yon ti luminosité konsa. Epi nou desann nan luminosité an, ti twò klè. Konsa, an nou desann yon ti bagay tou. Ann ba li yon ti bagay anplis. Konsa. Wè, se cute la. Vwala, la, m kwè nou fini. Se trè, trè, trè fasil. Epi, ekspòte a toujou menm demach lan. Se ekspòtasyon, ekspòte sou. Epi, w ap chwazi lokasyon kote w pral mete li nan ki folder. E fasil, les modifications. Epi, ou fè tout exporter, chwazi kote mete l sou lèt. M rele lèt, e fè anrejistre. E imaj. Se te video nou te gen, n ap kwaze nan yon.